Bonsoir, Kajou TV, Manman Lavi Production antre lakay ou jodi a, nou salye w. Bonswa Ajan TV, bonswa staff Manman Lavi a. Kòman ou ye Pastè Marco? Mwen byen gras a Dye. Donk jodi a nou vini nan legliz Batis de Bethesda pou nou te ka vin pran dè enfòmasyon pou nou te ka pataje. Donk nou ta renmen konnen depi kilè ke ou resevwa don de gerizon sa? Se pa Batis de Bethesda, se legliz evanjelik Piscine de Bethesda. Bon, don an depi a 9 an Bondye ap itilize m. Depi a 9 an? Wi. Èske ou te kòmanse aktyèlman Pòtoprens oubyen se nan peyi ou oubyen Pòtoprens oubyen an pwovens ou te kòmanse? Mwen te kòmanse depi Tomond, avan m antre Pòtoprens. Donk lè w antre Pòtoprens, èske se la egzakteman ou te kòmanse fè legliz la? Lè m antre Pòtoprens, mwen te konn fè priyè a domisil. E aprè yon kantite tan, mwen vin gen yon vèy de nuit site militè an 2000. E mwen vin gen jèn an 2006, Dèlma 31, nou desann Klèsin 22, 14 me 2013. Èske w panse ke legliz la ap rete pèmanan nan Klèsin 22? Bon, li pa ka rete pèmanan, rezon an, la a pa pou nou. Dezyèmman, li twò piti. Pastè Marco, konsènan de gerizon w ap fè nan legliz Piscine de Bethesda, gen anpil rimè k ap kouri ke se pa vrèman de gerizon ki soti nan Bondye, men se gerizon ki soti espesyalman nan dyab la. Donk ou ka fè moun yo konn egzakteman sa k ap pase a. Avan m rive pi lwen, m gen yon pwoblèm avèk laplipa de moun. Rezon an, menm si y a Bib nan men yo, men yo plis kwè nan Satan ke nan Bondye. Sa k fè sa, yo kwè se Satan ki ka fè, Bondye pa ka fè. Ann pran egzanp, si w gen yon bèl machin jodi a, y ap di ou nan dyab. Y ap di Bondye pa ka ba ou l. Malgre yo gen Bib nan men yo, e yo plis kwè nan Satan. E lè m li nan Matye 12, li di, si Satan chase Satan, il est divisé contre lui-même. Pi ba, yo te di Jezi, se avèk espri Bèlzebil l ap chase Satan. Jezi te di, si mwen menm nou di se avèk Satan m ap chase Satan, e pitit mwen yo, kisa n ap di? Se dwa pou yo pa pale, men la sèl choz, Bondye ap sèvi avè nou, e nou kwè Bondye ap kontinye sèvi avè nou. Men, de kisa w viv egzakteman? Piske nou aprann de rimè ki di ke w ap fè de gerizon ki pa soti nan Bondye. Donk, piske w ap fè l, men m ta renmen poze w yon ti kesyon ki trè pètinan. Èske yo di m, bon, piske yo di w se ougan, m ta renmen konnen èske egzakteman se ougan w ye? E si w ta fè l pou lajan, m ta sipoze wè w gen yon djèt prive, m ta sipoze gen yon bèl machin. Donk, m ta renmen konnen. Tande, si mwen se oungan, m panse mwen t ap ougan ki pi pa pwòp la. Dezyèmman, sa Bondye ap fè avè m, pa gen ougan nan mond la ki ka fè l. Nenpòt moun ki konn yon dyab ki ka fè l, vin avè l. Sa fè 1. Dezyèmman, mwen se dyab, Bondye ap itilize m lontan, tè sa prete yo prete nou li, premye dyab wi ki travay pou granmesi. Dakò? Tè sa se prete yo prete nou li, mwen nan fèm kay, m poko gen kay pa m, konprann? E n ap kite yo pale, men m kwè lè nou li nan Apokalips, Apokalips 22 vèsè 16, gen yon zanj ki ap filme tout sa k ap fèt anndan legliz yo. Dakò? Ok, dakò, Pastè Marco. Men egzakteman de kisa w viv menm? Pale nou enpe de Pastè Marco. Kisa Pastè Marco fè pou l viv? Kòman l fè? Pastè Marco viv par la grâce. Par la grâce de Dieu. Wi, par la grâce de Dieu. M p ap travay. Men piske w di ke teren an pa pou ou, men èske w pa anvizaje kòmsi pou konstwi yon pi gwo legliz, paske m wè moun yo pa gen kote pou yo chita, gen anpil moun ki ret deyò, donk m ta renmen konnen èske w pa gen ide sa? Wi mwen gen ide a, men la gen yon pwoblèm. Moun ki vin la se moun oungan fin avè yo, doktè fin avè yo. Yo vin bay Bondye ti rès la. Ki pa gen anyen ankò, ki pa gen anyen. Konprann? E se sa k fè nou poko ka gen teren pa nou. Bon, nou te lanse pou nou te achte yon tèren, nou kòmanse bay anvlòp depi an mwad jen. Jis jodi a, nou poko ka ranmase 50 mil dola ameriken. Kidonk, nan ofrann yo, ou pa ranmase ase pou te ka kòmsi fè konstriksyon an? Nan ofrann yo, se ladan yo mwen peye kay pou ti vèv, non, pou vèv yo. Mwen peye lekòl pou timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa. Apa de pastè ou fè kòmsi dè zèv? Wi. Se ke nou pa t konnen. E, anben se sa Bib la di wi. Relijyon ki pi bon an, Se pran swen timoun ki san manman, san papa. Se lonje lasistans bay vèv yo. Se pran distans ou avèk bagay mond la. Mwen menm, mwen gen yon bagay lakay mwen. Mwen konnen Bondye ap ban m yon bèl kay. Bondye ap ban m yon bèl machin. Men, lè m mouri, m prale kite yo. M pa bay bagay sa yo premye plas nan vi m. Men, lòt moun ki ap di, ki ap pale de gerizon yo, tande, isi a, lè w wè yon moun geri, moun nan geri vre. Gen kèk kote, ni isit, ni nan peyi etranje, y ap montre w moun ki kokobe ki mache, men ou menm mennen yon kokobe pou wè si pa w la ap janm mache. Se talè ou te di yon bagay ki te vrèman kapte atansyon m, ou te di ke ou gen dwa rele plizyè moun ki gen sida, men se lafwa yo k ap sove yo. Moun nan gen dwa vini la, li gen sida, men pa kont fwa l pa sove l. Donk, e sa m te vle. Labib di, Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Fòk ou kwè pou w wè laglwa Bondye. Donk depi moun nan kwè, depi l vini la, li geri, li kwè, l ap geri o non de Jezi. Depi l kwè vre, sèl si se Bondye ki t ap pran l. Si se Bondye k ap pran l, pa gen anyen ki ka fèt pou li. Men si se pa Bondye k ap pran l, depi l kwè, li mèt antre la, pa gen moun ki priye pou li, depi l kwè, l ap geri. Non, se pa l ap sove non. Zafè sove se yon lòt bagay. Ou dakò? Sove avèk geri li diferan. Ou ka geri ou pa sove. Ou pa sove. Wi. Ok pastè Marco, mwen sot pale avèk des sèvant, sèvitè de Dieu ki te anndan legliz piscine de Bethesda. Mwen tap mande yo èske kisa yo te genyen, ki maladi yo te soufri, yo te di yo jwenn gerizon. Men gen youn nan yo ki te di m konsa ke li t ale nan yon lòt legliz, kote ke li tap chèche gerizon li pat ka jwenn, aprè li te vini kay Pastè Marco, kote ke li te vini nan legliz Piscine de Bethesda, li te jwenn gerizon, donk li pat vle fè nou part de lòt legliz la. Donk, ou menm m kwè ke w okouran de sa k te fèt la, donk ou ka ba nou plis eksplikasyon de sa? M pa vle non tak pou tak. E rezon an, legliz a legliz, e m panse menm jan Bondye geri l la, Bondye te ka geri l nan nenpòt lòt legliz. Paske se pa mwen k ap geri moun, se Bondye ki ap geri moun. Sepandan la Bondye geri l. Men Bondye te ka geri l nan nenpòt lòt legliz. Mwen menm, mwen pap di paske l geri la, la, la pi bon. Mwen m pa nan pa m pi bon. Se Bondye ki konn sa k pi bon. Donk, si ke moun yo vini nan legliz de Bethesda yo geri, donk mwen ta renmen konnen ki pwosesis. Èske se premyèman ou priye dabò pou te ka wè moun ki nan sal la ki jwenn gerizon an, ou di mwen se imedyatman ou wè sa? Tande, talè a ou te di mwen geri moun. Mwen m pa geri moun. Non, sa pral depan de sa moun yo di. Yo pa di se Bondye, yo di se pastè Marco, donk m te vle fè rektifikasyon pou moun yo, se sa k fè m poze w kesyon an. M panse moun yo ap pale mal. Mwen m pa geri moun. Si e mwen ki t ap geri moun, mwen ta pral kanpe nan lari pou mwen geri tout moun pou yo ka pale de mwen. Ou dakò? Sa ka rive mwen menm mwen gen on malad, mwen m pa geri. Menm jan Pòl te gen on jara nan pye l, mouchwa l ap voye geri moun, Pòl pa geri. Si se Pòl ki t ap geri moun, Pòl t ap geri pye l la anvan. Mwen menm, Bondye itilize m, men mwen m pa geri moun. Ok, mèsi pastè Marco pou rektifikasyon an. Donk, m te tande yon lòt rimè ankò ki t ap kouri, di ke gen yon demwazèl ki te antre nan yon legliz, ki te fè konnen ke se Chérubin ki voye atake lòt pastè a. Donk, m ta renmen ou menm ke ou la jodi a avèk nou, nou vle ke ou menm ou fè rektifikasyon an, ke èske se vre ou se pa vre? E se pa yon demwazèl, se legliz Shalom. Nèg yo abiye on pederas, eskize m, oubyen on masisi. Yo pran on gason, yo met wòb fanm sou li, yo met perik nan tèt li, yo pase poud nan figi l pou l pran pòz li gen movèzespri, pou l di se pastè Mako ki voye l. Men èske ou gen prèv la? Mwen genyen li sou telefòn mwen. Pandan yo t ap pase l nan televizyon, mwen te filme l sou ekran televizyon an. Men m kwè li sou tout rezo sosyal yo. Men se te on gason nèg yo te abiye pou yo wè kòman yo ka sal imaj pastè Marco. Donk ou ba nou garanti ke si n ale nan sou rezo sosyo yo n ap wè egzakteman se yon moun yo abiye pou vin fè sèn nan. M ap ba w dat la, jèn nan te fèt 8 janvye, on jou jedi ki te 8 janvye, sou televizyon Shalom, sou radyo Shalom, yo abiye on gason a rad fanm. Yo met wòb fanm sou li, yo mete perik nan tèt li, pou l pran pòz li gen movèzespri, pou l di pastè Marco voye tiye pastè Muscadin. Ok pastè Marco, men nou gon lòt rimè ankò ki t ap kouri ke ou di ke swa 28 ou 29 janvye t ap gen yon tranbleman de tè. Donk tout moun te oblije pa kite timoun yo rete lekòl, sa k te anndan kay soti deyò pou yo te ka tann, piske se pastè Marco ki di tranbleman de tè la fèt, yo tout te mete kò yo veyatif. Èske se vre sa ke yo te fè kouri a? Se yon jan y ap fè pou yo sal imaj pastè Marco. Yo lage sa sou rezo sosyal yo pou yo di pastè Marco di ap gen tranbleman de tè, se yon fason nan lè pastè Marco te di l la, depi l pa pase l, depi tranbleman de tè a pa pase, pastè Marco bay manti. Men mwen ni de prè, ni de lwen, mwen menm mwen pa konn anyen nan sa k ap di a. Se pa t vre. Sa vle di yo te di l t ap pase a 4 è egzakteman. Tout moun te pran lari, men se pa t vrèman, sa pa t soti nan bouch pastè Marco. Jamè, jamè, sa pa janm soti nan bouch mwen. Sa pa t janm soti. Bi oke, dakò, men pastè Marco, gen anpil moun tou k ap gade, k ap gade pastè Marco sou chèn televize yo ta renmen konnen èske pastè Marco marye oubyen l gen pitit? Pastè Marco poko marye, pastè Marco fiyanse. Bravo! Pastè Marco fiyanse, pastè Marco ap marye nan mwa k ap vini la yo. Ok, bon, nou tande moun yo, moun ki te gen zye sou pastè Marco yo, pastè Marco gen fiyanse. Donk pastè Marco, nou ta renmen ou pale avèk piblik la pou di yo egzakteman, kòm ou se pastè, gen lòt pastè k ap fè menm travay la, byen ke yo vle rantre nan konkirans avè w. Donk ou menm, kisa ou te ka di kòm on bagaj pou te ka pliye pou di yo konsa ke afè konkirans lan pa genyen l vre, piske se Bondye n ap sèvi, piske se menm travay n ap fè, n ap travay pou menm bagay. Donk m ta renmen pou bay yon konsèy. Ki konsèy m ap bay? M ap di mesye yo, legliz la se pa pou nou li ye. Legliz la gen mèt. Legliz la se pou Bondye li ye. Mwen, m nan sektè pwotestan an, mwen santi mwen endinye sa k fè sa. Pè yo antann yo. Oungan yo antann yo. Nou menm pastè nou pa ka antann nou. Si m ap travay pou la glwa de Dye, w ap travay pou la glwa de Dye, sa k fè nou pa ka zanmi? Ou dakò? Èske gen de Bondye? Non. On sèl Bondye. Mwen menm m ap mande Bondye, kòm se li k mèt levanjil la, pou l di mo pa l la. Donk, mèsi Pastè Marco, se te yon plezi pou nou te pale avè w kote ke chèn Kajou TV, Kajou TV ki soti West Palm Beach, Florida, akonpanye de staff Manman Lavi Production, nou di w mèsi e nou panse ke yon lòt fwa n ap vini pou nou te ka fè yon ti entèvyou avè w ankò. Mwen panse se mwen ki ta pou di nou mèsi, paske n ap fè vwa Pastè Marco rive nan yon seri de zòrèy li pa t ap ko janm ka rive. Dakò? Se mwen menm ki pou di nou mèsi, ke syèl la akonpanye nou, ke Bondye ouvè tout pòt pou nou, tout pòt pou moun ki pral tande sa k ap di yo. Dakò Pastè Marco, à la prochaine. Ok, mèsi, bye bye. Pastè Marco bonsoir, Kajou TV, Manman Lavi Production antre lakay ou jodi a, nou salye w. Bonswa Ajan TV, bonswa staff Manman Lavi a. Kòman ou ye Pastè Marco? Mwen byen gras a Dye. Donk jodi a nou vini nan legliz Batis de Bethesda pou nou te ka vin pran dè enfòmasyon pou nou te ka pataje. Donk nou ta renmen konnen depi kilè ke ou resevwa don de gerizon sa? Se pa Batis de Bethesda, se legliz evanjelik Piscine de Bethesda, bon don an depi a 9 an Bondye ap itilize m. Depi a 9 an? Wi. Èske ou te kòmanse aktyèlman Pòtoprens oubyen se nan peyi ou oubyen Pòtoprens oubyen an pwovens ou te kòmanse? Mwen te kòmanse depi Tomond, avan m antre Pòtoprens. Donk lè w antre Pòtoprens, èske se la egzakteman ou te kòmanse fè legliz la? Lè m antre Pòtoprens, mwen te konn fè priyè a domisil. E aprè yon kantite tan, mwen vin gen yon vèy de nesesite militè an 2000. mwen vin gen jèn an 2006, Dèlma 31, nou desann Klèsin 22, 14 me 2013. Èske w panse ke legliz la ap rete pèmanan nan Klèsin 22? Bon, li pa ka rete pèmanan, rezon an, la a pa pou nou. Dezyèmman, li twò piti. Pastè Marco, konsènan de gerizon w ap fè nan legliz Piscine de Bethesda, gen anpil rimè k ap kouri ke se pa vrèman de gerizon ki soti nan Bondye, men se gerizon ki soti espesyalman nan dyab la. Donk ou ka fè moun yo konn egzakteman sa k ap pase a. Avan m rive pi lwen, m gen yon pwoblèm avèk laplipa de moun. Rezon an, menm si a Bib nan men yo, men yo plis kwè nan Satan ke nan Bondye. Sa k fè sa, yo kwè se Satan ki ka fè, Bondye pa ka fè. Ann pran egzanp, si w gen yon bèl machin jodi a, y ap di ou nan dyab. Y ap di Bondye pa ka ba ou l. Malgre yo gen Bib nan men yo, e yo plis kwè nan Satan. E lè m li nan Matye 12, li di, si Satan chase Satan, il est divisé, divisé contre lui-même. Pi ba, yo te di Jezi, se avèk espri Bèlzebil l ap chase Satan. Jezi te di, si mwen menm nou di se avèk Satan m ap chase Satan, e pitit mwen yo, kisa n ap di? Se dwa pou yo pa pale, men la sèl choz, Bondye ap sèvi avè nou, e nou kwè Bondye ap kontinye sèvi avè nou. Men, de kisa w viv egzakteman? Piske nou aprann de rimè ki di ke w ap fè de gerizon ki pa soti nan Bondye. Donk, piske w ap fè l, men m ta renmen poze w yon ti kesyon ki trè pètinan. Èske yo di m, bon, piske yo di w se ougan, m ta renmen konnen èske egzakteman se ougan w ye? E si w ta fè l pou lajan, m ta sipoze wè w gen yon djèt prive, m ta sipoze gen yon bèl machin. Donk, m ta renmen konnen. Tande, si mwen se oungan, m panse mwen t ap ougan ki pi pa pwòp la. Dezyèmman, sa Bondye ap fè avè m, pa gen ougan nan mond la ki ka fè l. Nenpòt moun ki konn yon dyab ki ka fè l, vin avè l. Sa fè 1. Dezyèmman, mwen se dyab, Bondye ap itilize m lontan, tè sa prete yo prete nou li, premye dyab wi ki travay pou granmesi. La Bondye geri l, men Bondye te ka geri l nan nenpòt lòt legliz. Mwen menm, mwen pap di paske l geri la, la pi bon. Mwen m pa nan pa m pi bon. Se Bondye ki konn sa k pi bon. Donk, si ke moun yo vini nan legliz de Bethesda yo geri, donk mwen ta renmen konnen ki pwosesis. Èske se premyèman ou priye dabò pou te ka wè moun ki nan sal la ki jwenn gerizon an, ou di mwen se imedyatman ou wè sa? Tande, talè a ou te di mwen geri moun. Mwen m pa geri moun. Non, sa pral depan de sa moun yo di. Yo pa di se Bondye, yo di se pastè Marco, donk m te vle fè rektifikasyon pou moun yo, sa k fè m poze w kesyon an. M panse moun yo ap pale mal. Mwen m pa geri moun. Si e mwen ki t ap geri moun, mwen ta pral kanpe nan lari pou mwen geri tout moun pou yo ka pale de mwen. Ou dakò? Sa ka rive mwen menm mwen gen on malad, mwen m pa geri. Menm jan Pòl te gen on jara nan pye l, mouchwa l ap voye geri moun, Pòl pa geri. Si se Pòl ki t ap geri moun, Pòl t ap geri pye l la avan. Mwen menm Bondye itilize m, men mwen m pa geri moun. Ok, mèsi pastè Marco pou rektifikasyon an. Donk, m te tande yon lòt rimè ankò ki t ap kouri, di ke gen yon demwazèl ki te antre nan yon legliz, ki te fè konnen ke se cheriben ki voye atake lòt pastè a. Donk, m ta renmen ou menm ke ou la jodi a avèk nou, nou vle ke ou menm ou fè rektifikasyon an, ke èske se vre ou se pa vre? E se pa yon demwazèl, se legliz Shalom. Nèg yo abiye on pederas, eskize m, oubyen on masisi. Yo pran on gason, yo met wòb fanm sou li, yo met perik nan tèt li, yo pase poud nan figi l pou l pran pòz li gen movèzespri, pou l di se pastè Mako ki voye l. Men èske ou gen prèv la? Dakò? Tè sa se prete yo prete nou li, mwen nan fèm kay, m poko gen kay pa m. Konprann? E n ap kite yo pale. Men m kwè lè nou li nan Apokalips, Apokalips 22 vèsè 16, gen yon zanj ki ap filme tout sa k ap fèt anndan legliz yo. Dakò? Ok, dakò, pastè Marco. Men egzakteman de kisa w viv menm? Pale nou enpe de pastè Marco. Kisa pastè Marco fè pou l viv? Kòman l fè? Pastè Marco viv par la grâce. Par la grâce de Dieu. Wi, par la grâce de Dieu. M p ap travay. Men piske w di ke teren an pa pou ou, men èske w pa anvizaje kòmsi pou konstwi yon pi gwo legliz, paske m wè moun yo pa gen kote pou yo chita, gen anpil moun ki ret deyò. Donk m ta renmen konnen èske ou pa gen ide sa? Wi mwen gen ide a, men la gen yon pwoblèm. Moun ki vin la se moun oungan fin avè yo, doktè fin avè yo. Yo vin bay Bondye ti rès la. Ki pa gen anyen ankò. Ki pa gen anyen. Amen. E se sa k fè nou poko ka gen teren pa nou. Bon, nou te lanse pou nou te achte yon teren. Nou kòmanse bay anvlòp depi an mwad jen. Jis jodi a, nou poko ka ranmase 50 000 dola ameriken. Kidonk, nan ofrann yo, ou pa ranmase ase pou te ka kòmsi fè konstriksyon an? Nan ofrann yo, se ladan yo mwen peye kay pou ti vèv, non, pou vèv yo. Mwen peye lekòl pou timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa. Apa de pastè ou fè kòmsi dè zèv? Wi. Se ke nou pa t konnen. E, anben se sa Bib la di wi. Relijyon ki pi bon an, se pran swen timoun ki san manman, san papa, se lonje lasistans bay vèv yo, se pran distans ou avèk bagay mond la. Mwen menm, mwen gen yon bagay lakay mwen. Mwen konnen Bondye ap ban m yon bèl kay. Bondye ap ban m yon bèl machin. Men, lè m mouri, m prale kite yo. M pa bay bagay sa yo premye plas nan vi m. Men, lòt moun ki ap di, ki ap pale de gerizon yo, tande, isi a, lè w wè yon moun geri, moun nan geri vre. Gen kèk kote, ni isit, ni nan peyi etranje, y ap montre w moun ki kokobe ki mache, men ou menm mennen yon kokobe pou wè si pa w la ap janm mache. Se talè ou te di yon bagay ki te vrèman kapte atansyon m, ou te di ke ou gen dwa rele plizyè moun ki gen sida, men se lafwa yo k ap sove yo. Moun nan gen dwa vini la, li gen sida, men pa kont fwa l pa sove l. Donk, e sa m te vle. Labib di, Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Fòk ou kwè pou w wè laglwa Bondye. Donk depi moun nan kwè, depi l vini la, li geri, li kwè, l ap geri o non de Jezi. Depi l kwè vre, sèl si se Bondye ki t ap pran l. Si se Bondye k ap pran l, pa gen anyen ki ka fèt pou li. Men si se pa Bondye k ap pran l, depi l kwè, li mèt antre la, pa gen moun ki priye pou li, depi l kwè, l ap geri. Non, se pa l ap sove non. Zafè sove se yon lòt bagay. Ou dakò? Sove avèk geri li diferan. Ou ka geri, ou pa sove. Ou pa sove. Wi. Ok, pastè Marco. Mwen sot pale avèk des sèvant, sèvitè de Dye ki te anndan legliz Piscine de Bethesda. Mwen t ap mande yo èske kisa yo te genyen, ki maladi yo te soufri, yo te di yo jwenn gerizon. Men gen youn nan yo ki te di m konsa ke li t ale nan yon lòt legliz, kote ke li t ap chèche gerizon, li pa t ka jwenn. Aprè li te vini kay Pastè Marco, kote ke li te vini nan legliz Piscine de Bethesda, li te jwenn gerizon. Donk li pa t vle fè nou part de lòt legliz la. Donk ou menm m kwè ke w okouran de sa k te fèt la. Donk ou ka ba nou plis eksplikasyon de sa? M pa vle non tak pou tak. E rezon an, legliz a legliz, e m panse menm jan Bondye geri l la, Bondye te ka geri l nan nenpòt lòt legliz. Paske se pa mwen k ap geri moun, se Bondye ki ap geri moun. Sepandan.